Bonswa manmi. Ey kanpe m pale w ou menm jèn fi. Ki kote w sot la? Manmi kòman kote m soti an? Depi maten w leve Fani, ni bale w pa ou pa bale ou pa bale ou pa pase yon bale ou pa lave veso paske w soti men a kilè w ap antre epi ki kote w soti? Anba la m te ye manmi. Fani m pa ka konprann, m pa ka konprann. Enben w granmoun nan kay sa a vre? Ah manmi, ou pa bezwen rive nan tout bagay sa men manmi m pa ka ret chita nan kay maten midi swa. Men depi maten w soti m pa konn ki kote w ale. Anba la, ki kote anba la? Epi l pase, bonswa manmi. Sa sa ye la? Ah manmi, bon kite m antre manmi. M pa konprann, pale avè m, pale avè m. M pa nan pale pita, m pa nan pale pita, pale avè m. Bon manmi, poutèt kisa tout pale anpil sa yo? Di m kisa w ye menm nan kay sa? Di m kisa w ye menm? Konnen de granmoun pa ka kòmande yon kay. Manman. Ah manmi. Manman, ou nan pale avèk jèn fanm sa nan kay la toujou? Se kòm di w bay jèn fanm sa vag li isit lan. Men pitit m pa ka pa pale a jèn fanm nan non, m pa ka pa pale avè l. Paske se swa li menm li granmoun nan, mwen m timoun nan, men oubyen li menm li timoun mwen m granmoun, men fò l di m kiyès ki manman l. Manman, se twòp bagay. Sa n visye konsa? Èske telefòn sa e pou ou li ye? Bòs la, e pa mwen ki pran telefòn nan non. Lè l al ka on moun, yo resevwa nou tankou moun. Ti visye, ti vòlè k ap mache nou ye. Anmwey lanmò. M p ap sèvi avè w tankou gwo nèg non. Men timoun ou ye m ap sèvi avè w tankou timoun pou mèt ou. Ah non, e pa mwen k pran non, e pa mwen k pran non. E pa mwen k pran non, bòs. Ale, e pa mwen k pran non, bòs. E pa mwen k pran non, bòs. Lonje telefòn nan mwen, lonje l mwen, lonje l mwen. E pa mwen k pran non, bòs. Vagabon ke vous êtes. Lonje l mwen. E pa mwen k pran non, bòs. Dayè, moun nan a laj majè, nòmalman moun nan konn le bien avec le mal. Sa vle di nou pale Estefani twòp. Ou wè kòman l ap zese sou ou? Ou wè kòman l ap zese sou ou? Wi, manman mwen se sou frekant ke l ye. Sa vle di lè m di w sa manman, pa nan plede pale paske talè tansyon vin jete w lè w vin mouri la se ou k ap mouri pou detwi zo e mwen k pral soufri aprè. Paske wè manzè pa souse de ou manman. Tout sa w ap di yo la ou t konnen yo. Wi m konprann, m konprann. Men an verite sa manman m ap di w jounen jodi yo la, an verite w gen pou w wè yo. Fout E pa mwen k pran non bòs, e pa mwen k pran non bòs. Silans, silans. M ap korije nou pou mèt nou. Bòs mwen, bòs mwen. Ay bòs mwen, ay bòs mwen, ay. M ap met prensip sou nou pou mèt nou. Bòs mwen, e pa mwen k pran non bòs. Ti visye. E pa mwen, e pa mwen k pran non bòs. Lè nou pa Ah non, bòs mwen, bòs mwen, m pa fè sa ankò bòs mwen. Epi l gen bouch pou l pale. Gade, gade, gade grenn je fi a. Kòman w pa flanke l deyò isit la manman? Ou pa vin mete m deyò menm? Epi w ap soti wi. W ap soti. E mwen k pou soti pou ou? Manman kite ba, kite tout bagay nan menm. Kite tout bagay nan menm. Pase manzè son, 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 son pitit enkonsyant ke l ye. Enben se sa pou te di m nan wi pitit gason m. Paske w pa ede m a manzè. Ou pa ede m. Ou pale twòp. Si m te, si w t ap lage baton sou li, li, li t ap poze l. Kite m pale avè l. Ou pa ni wont antanke yon jèn fi. Ou pa gen okenn egzanp ke ou vle pote. Ou tounen yon drivayèz nan zòn nan. Drivayè pou drivayè se ou drivayè. Bon pa gen anyen pou vin di m la ou menm. Timoun. Kòman ou gen timoun? M pa konprann. Ou fè pitit deja? Ma, m ap pran w, m ap pran w. Wè, ou menm ki fè ti visye ale, gade. Ban m di w, kòman, kòman w kenbe pitit moun yo nan kòlèt konsa? Men atansyon, tande, tande, tande. Ou wè si pa pou Bondye, ke grann mwen pran m de pye devan, m t ap souflete w, m t ap rache tout dan nan djòl ou. Li fè figi l byen chèch. Dayè e pa sa m vin regle ansanm avè w la. Tande m, aprè tout bèl eksperyans ke m fè nan lavi m, m egrèt se yon vye moun tankou w ki te fè aparisyon nan lavi m. E mwen menm tou m egrèt tou enfiniman. Dayè m gen 4 mwa ansent la, ou pa janm di m anyen. Ou lage m nan kay ap dòmi pou kont mwen, kay la bout m pa ka peye. Ou wè tan pou m tann annafè avè w, pito m met manman chyèn ansent pou mwen wi. E pa w leve men nan, e pa w lonje dwèt nan figi m. Lage m. Lage m. Kòman pou m lage w la? Demwazèl lage m. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa wè se yon bagay l ap chèche? Antouka, pwovèb la di, se lè van vante ou va wè ki lajè bouda manman poul la ye. Ok, pa gen pwoblèm manman. Ou wè, ou wè, ou wè apontan, manmzèl pral jwenn nèg li. Ou mèt, w ap rele dèyè l la, l pa vle tande. Gon moman k ap rive nèg li l pral jwenn. Kidonk tout preparasyon sa e pou mari l ke w ap fè l. Sa vle di la manman, ba li vag. Si l vle l apre konsèy ou yo. Si jèn fi a vle plase, ke l plase, l pa bezwen vye tiye m nan kay la. Manman kòm e moun legliz ou ye. Pa janm sispann priye paske moun ki konn chanje moun e Bondye. Men antouka mwen menm m pa wè chanjman pou jèn fanm sa se pa Bondye mwen menm. Antouka m pral prepare m sòti la, m pa vle pou m tande bouch ou ap pale avèk jèn fi sa nan kay la. Ok? Ok pitit mwen. M pa nan pale ankò. Yon jèn fi enkonsyant, yon drivayèz, hein? Ah monchè. Ou pap korije non. Ou pap korije. E kot lèlèn matant ou? Wè se pa pou lwa fanm nan, m tap kraze djòl ou wi. Kòman pou kraze djòl mwen? E pitit la k nan vant mwen an? Demwazèl, lage m! Kòman e pitit la k nan vant mwen an? Shit! Pandansetan, poukisa w pa t di m retire l m fini si w konnen w ta pral maltrete m konsa? E poukisa, wi, m konsyan ke w ka fè kèk eksperyans, men ou ka jwenn plis asirans nan mwen. Kòman sa? Kòman pouki se mwen an? Poukisa w maltrete m konsa? Ou konnen m renmen w. M pase twò bèl eksperyans pou se ou menm ki vin sou mwen. E poukisa w te vin nan vi m? Paske ou konnen w pa t renmen, ou pa t dwe vin nan vi m. E ou k te renmen m pa t janm renmen w. Pasyans mwen bout demwazèl, lage m silvouplè. M lage w. Wè, wè sa w fè m nan? W ap tann sa trè cho. Ou pa moun pou moun te frekante. E w ap jwenn avè m Maxène. W ap jwenn ansanm avè m. Ou pa moun pou moun te frekante bò. Vakabon. Non cheri, m ap viv avèk pitit mwen. M ap fè l, m ap viv ansanm avè l. M ap mande m viv ansanm avè l. Wi, wi, mèsi. An. Lavi se tankou yon fim, chak moun nan vi a gen yon wòl ke yo jwe. Lavi se yon boul k ap woule, menm lè pwoblèm kalamite pi gwo janm dezespere. Chak moun nan vi a gon etwal k ap briye. Ou gen devwa pou priye, depi w kwè nan nèg anlè an, pa dezespere, jou pa w lan gen pou l rive. Lavi se tankou yon fim, chak moun nan vi a gen yon wòl ke yo jwe. Lavi se yon boul k ap woule, menm lè pwoblèm kalamite pi gwo janm dezespere. Chak moun nan vi a gon etwal k ap briye. Ou gen devwa pou priye, depi w kwè nan nèg anlè an, pa dezespere, jou pa w lan gen pou l rive. Lavi s on bagay nou pap janm ka fin konprann. Lè jou delivrans ou rive a, se san atann. Pa kite pwoblèm lavi an fè w mache tèt bese. Toujou espere yon jou tout bagay gen pou l chanje. Lajenès, ann plis kwè nan edikasyon. Ak peyi demen pou nou ka pran desizyon. Nou wè l ap degengole, nou pa konn kote l prale. M demachwe l jodi a ti sanwont. Gad kòman yon timoun ye mesye, li pa pral lekòl voye l nan dlo li pa prale, voye l al chèche bwa li pa prale, gad eta l. Epi te kite m pran tande. Kote l ap fè pou l vin anmède m non. Lè manman m vini m ap pote l pou ou. Syew, depi m pale timoun nan fè m pale l fè m pale l li pa konn solèy li pa konn lapli. Te kite m wè m te fann bra a nan tèt ou ti vakabon, ou pa k fè bon moun non sèl Bondye k pou delivre w. M gad pou ou. Konnen m pran lari a la menn. Nèg poko ka jwenn anyen menn. Ah wi menn, jodi a m te ka di se lari a blanchi bon devan. Ah m pa konn sa m dwe fè menn. Ah epi sa w ap fè menn, an bann kite vye chan yo an menn, an bann fè sa pito mèt la. Fè plis kòb wi menn. Se toujou ap di pawòl pou nèg ka ankouraje menn. Yo frè, lè w fin vann, ou gen devwa pou al achte ankò. Mwen menm avèk yon ti po dlo epi yon ti poud, sa w tande a la m gentan oke. Ou pa ka ri wi menn. Konprann? Men pa konnen, pa gen bras menn. Monchè, ou konnen nan lavi, chak nèg gen yon bagay li kenbe nan men l pou l ka fonksyone. Ou santi w alèz sa fè pòch telefòn ou ret nan pòch telefòn ou tande papa. M pi alèz nan ti netwaye soulye mwen. M konprann ou papa, ala sa l ye menn. Konprann? ka rive lakay misye a wi. Gade nèg mwen an. M kase, oh. Edso. Patizan. Kòman nèg ye la, bon bagay? Kòman bagay yo ye? Sa konnen n ap lite. Oh, nou pa wè menm nan, monchè, fon chita, fon chita. Ah, ou konnen depi l jou, nèg pran lari an pou n al chache lavi. Oh, pa gen lechwa, pa gen lechwa. E lòt moun yo, kòman yo ye? Monchè, pa gen pi byen, pa gen pi mal. Gras a Dye. M kontan tande sa, m kontan tande sa. Monchè, e ti bagay sa nèg pa, ta sanble w pral jwenn nan kèk antèman, wi. Monchè, se nan yon repetisyon m prale. Ah, ok, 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 ok. Sa k ap fèt la, mesye? Oh, bòs la, ou vle sèvis, wi, jan m wè a. Bay sèvis la toujou? Wi. Ban m yon ti sèvis. Oh, à votre plaisir, gran bòs. Bay sèvis, bay sèvis, bay sèvis. Ay, ay, ay. Ouh. Ay, ay, ay. Monchè, se konsa, patizan. Non, non, non. E ou mèt frape, frape. Kote w ta pral la, baby? Soti m ap soti wi. Epi tou ban m di w yon bagay, kijan w fè ap vin lakay mwen w pa di m? Ah James, kounya pou m vin lakay ou fò m di w? Bon, e mennaj mwen ye se vre, men si w ap vin lakay mwen ou ka di m bebe, sa pa yon pwoblèm non cheri. Ah baby, m pa vin la pou sa, ok? Ann kite sa. Ou manje deja? Wi m manje cheri, ou menm? Ah wi m fè sa. Ou trè bèl wi. Mèsi. Se bon bebe fè atansyon kòkòt. Poukisa? Oh gen kèk nèg deyò isi ap mache fè bebe vòlè mennaj moun wi cheri. Ah baby kite sa. Ban m di w bebe e pa pou sa m vin la. M vin kote w lan se paske ah manmi m lakay la avèk frè m nan ap ban m anpil pwoblèm. Waw. M pa konn pwoblèm toujou. Ah wi, m pa konn sa pou m fè paske. Men kòmsi manman w ap bay pwoblèm toujou. E ou menm bebe, kisa w vle fè menm? Ah. Bebe, ban m di w yon bagay kòkòt. Ni manmi w, ni frè w la, yo te mèt fè sa yo vle, ou pa kraze relasyon sa kòkòt. Paske m di w sa, m prè m fè nenpòt sa l ye a pou ou kòkòt. Ok cheri? Ou si bebe? Wi bebe, m si. Ou mèt kwè nan mwen cheri. Ok bebe. E pa, se pa kwè m pa kwè nan ou byen, men. Monchè, mi t ap ba w bon sèvis la wi. Sa w ap gade wi patwon. Yon patwon pa yon jwèt. E sa, e sa. Pwofesyonèl misye ye. E gen moun yo konn bon moun, ou konn fin netwaye pou yo la, yo ba w pi plis pase sa. Aben, depi pou moun nan k travay la, ou gentan wè pa nenpòt moun toujou. Ah, fò w desann. N ap ban m pawòl mesye pou n pran kòb la sou mwen. Non, bòs la, ou wè n ap travay pou ou tou. Nou pa jan de moun sa yo, ou konprann? Ay. Monchè, IB, mwen m lage m wè ti mesye yo sot rele m la, gen lè yo ap tann mwen. Ebyen nèg pa, e nan zòn nan nou deja ye ansanm. M konnen n ap wè kanmenm. Monchè, fò nou pale. M gen anpil bagay pou m di. M pa rete, se jan w wè m di w la. Pa gen pwoblèm patizan. Ok. Ok. Pòte w byen wi nèg. Pa gen pwoblèm. Fè pridan. Ok zanmi m nan, mèsi anpil. Bòs la. Bon travay wi frè. Monchè m bon sèvis. Ki kite sèvis dèyè bòs la. Damn. Sa pa soti m pap soti ankò non cheri. Kote w ta prale baby? Mwen kot ti mesye w la m ta pral pran ti van men m pa. Sa w di m nan la ou dezanime m. M pap ka soti ankò non cheri. Ah bebe pa fè sa. Ou mèt soti cheri. Ou mèt soti. Ah baby. Tanpri baby, tanpri. Wè, tanpri, rann mwen sèvis la. Ou mèt toujou, ou mèt toujou kontinye sa. Sa mwen bon.